Leta peyi m, mèsi. Mèsi pou jan nou pran fyète nou, dinyite nou, patri nou, drapo nou, peyi nou. Nou mache sou li. Nou pran l, nou mete l nan yon mas labou. Yon labou ki tèlman likifye. Yon labou, menm si li parèt anlè l on ti jan sèch, men anba l tèlman mouye jouskaske li menm arive atache nan yon tou rego. Leta peyi m, mèsi. Mèsi pou jan nou pa gen respè pou granmoun cheve blan, pou ti bebe tou blanch. Menm jan granmoun cheve blanch ap kouri, se konsa timoun tou blanch ki fenk fèt ap mande èske yo kapab viv. Poko, sa m ap pale la? Peyi a gen Leta? Atò pou yon peyi gen Leta epi pou tout bagay tèt anba? Jodi se kouri, demen se kouri, tout lajounen w ap kouri, ou tounen yon toupi tèlman y ap fè w fè viranwon. Ok? Yo pran w tankou on moun ki san valè. Ou pa gen abri, ou pa gen sekou, ou pa gen sousi. Ou s on moun kote jan w ap mache, si se pa Bondye w te fin fou. Bon poko, lè n ap dòmi leswa, kòman n santi n? Kòman n santi n pou n wè kòman nou vann kapital Pòtoprens, kòman nou vann peyi Dayiti? Nou pa bay malere menm yon peni, nou prefere tchwe yo. Nou prefere tchwe yo pou nou kapab kraze peyi a, n ap fè l jan blan an mande l. Menm blan sa ki mande l la, se menm blan sa ankò k ap itilize l ankò pou l tchwe nou. Depi kilè blan te zanmi nèg? Kounye a, lè nou fin kraze tout Pòtoprens, ki lòt vil pwovens nou pral kòmanse avan la? Pase lè w imajine, s on bagay planifye. Li pwograme pou n fin ansanm avèk tout Ayisyen. Paske nou pa t dwe gen endepandans. Nou pa t dwe rete nan pati mond sa, nan pati zile sa, nou pa dwe la. Men nou menm, kòm Ayisyen, sa pa di nou anyen. Paske depi n ka manje, zafè sa k pa ka manje. Men ti mesye nan lari yo, se itilize y ap itilize nou. Kon jou, kon solèy la leve, n ap wè egzakteman kote nou ye. Antouka, mèsi.